dezyèm albòm nou k ap prepare ki titre Koneksyon. E nou genyen videyo Elo a ki gentan fin choute. L ap salye tout sipè branche. Bonswa frè pa m. M panse ke li enpòtan depi w wè kote ki gen foutbòl se lanmou, se respè youn pou lòt. E sa se konize linyon. Eben, se yon plezi. Ou wè m gen ekipman Real Madrid sou mwen. Ou ka parèt gwo kesyon ou pral pou poze m la. Eben, nou pral fè ti pale, se yon plezi. Bon, p ap gen twò gwo kesyon. Ann di ke Choga Wata jodi an ou prezan nan bèl aktivite sa a ki se gòl pou timoun yo. Kisa sa di pou ou? Bon, e sa vle di lanmou e respè. Sa fè m sonje ke lè m te timoun, m konn ap gade pi gran yo konn ap jwe foutbòl. Sa vle di tou, sa k te pi gran ke mwen yo lè m te nan laj timoun yo, kite yon eritaj. Sa vle di yon karaktè ereditè ki fè jodi a m ka la. Se nan non timoun yo ke m vin jwe, paske yo nan bezwen, yo se avni peyi a. Nou mete tèt nou ansanm, nou menm jèn Pòdepè, pou m pa di Nòdwès, pou nou sa ki rantre a, pou nou kapab bay lajenès, ede timoun ki pa ka al lekòl, ede sa k nan lari yo, prizonye. E se tou sa. A la mitan, ekip fanatik Barcelone nan ap mennen 2 gòl a 0 sou ekip Real Madrid lan. Ou menm etanke atakan ekip lan, ki mesaj fò w ka voye bay tout fanatik fans Real Madrid yo? Bon, nou deja konnen depi se foutbòl li ye, balon an won pou tou lè 2 ekip. Men Real rete Real. Menm si w te 3 a 0 sou nou nan premye mitan, sa pa vle di pou nou pa ba w 7. Sa vle di w ap fè remontada. N ap fè remontada paske nou abitye fè l deja. Ann di ke Zogawata e dezyèm peryòd lan pral kòmanse, èske w ap toujou kontinye jwe oubyen ou pral sede plas ou a yon lòt moun? Bon, e dezyèm peryòd la, paske nou pa ka jwe 90 minit boul vrèman, men nou gen pakèt jwè ki bezwen jwe. E nou ka moute otan de fwa. E pou dezyèm peryòd la, e m bay yon lòt moun jwe. E apre sa, avan match la fini, nou ka rejwenn Zoga ankò. Ann di ke Zoga, fò nou fè yon ti kout pye nan mizik paske nou ansanm avèk yon figi anblematik nan kesyon mizik Pòdepè. E kisa k ap prepare malgre gen anpil hit nan lari an la? Bon, nou gen dezyèm albòm nou k ap prepare ki titre Koneksyon. E nou genyen videyo Elo a ki gentan fin choute. L ap soti nan mwa novanm nan. E nou gen plizyè feat. Nou gen yon mizik avèk Niko G. Nou genyen avèk Fantom, Eddy François. Nou gen n ap fè remix Kongo Baya tou. K ap gen pakèt selebrite ayisyen sou li. Remix Kongo Baya, ou sèl k ap fè l? Non, l ap gen Fantom Eddy François, l ap gen Wood Terrible, l ap gen Jean Bernard Thomas, l ap gen Tina, l ap gen pakèt gwo moun, l ap gen M-Do sou remix lan. Mwen konprann nan remix lan pral kraze peyi a. Pral kraze peyi a nèt. Antouka, Zoga men, kite yon mo, yon dènye mo pou tout fanatik ou yo, sitou moun ki poko abòne avè w yo. M ap mande tout fanatik Zogawata, fanatik bon mizik, pa bliye sipòte Zogawata se sipòte mizik ayisyèn nan. Pa bliye al sou YouTube, al follow m, al ban m abòne a paske an atandan se sa ke w ka ban mwen kòm sipò. Mèsi tout moun, se te Zogawata, atis pa w la. Mèsi Zoga. Respè frè m. Ann di ke nou te ansanm avèk Zogawata ki se yon atis ki pase de prezantasyon nan vil Pòdepè. Kontinye follow atis lan epi tann albòm.